di, mezanmi, m di jounalis Guerrier antrave, tout jounalis yo antrave. Mezanmi, y ap kriye. Moun yo pa menm ap travay ak tèt yo menm. Yo pa menm gen moun ki ankadre yo. Yo vin ap rele anmwe. Gen de pafwa m konn ap di, bon mezanmi, kisa pou Radio Caraïbes fè? Alò, jodi a se mwen nou mennen vin kriye devan Radio Caraïbes. M ap di Ariel Henry mèsi, men la rekonèt li pa t pran pouvwa. M ap di Ariel Henry mèsi, men li rekonèt li pa t pran pouvwa. M ap di Ariel Henry mèsi pou pitit mwen an, men se yon chaplèt nan men m m ap priye. Se yon chaplèt nan men m m ap priye. Ariel Henry ban m pote yon kwa. Ariel Henry ban m pote yon kwa. M pa bay pitit mwen an pote zam. M pa bay pitit mwen an pote zam. Men Ariel Henry, m di w mèsi. M di w mèsi Ariel Henry. M di w mèsi. M di w mèsi. Ou ban m pote kwa sa. Kwa sa Ariel Henry ou ban m pote l jodi a la. Ou ban m pote kwa sa Ariel. Ou ban m pote kwa sa. Men ni ou ban m pote yon kwa Ariel Henry. Ariel Henry ou ban m pote yon kwa. Ou ban m pote kwa sa. M di w mèsi, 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 mèsi ou ban m pote kwa. Kwa sa ou ban m pote l, m ap pote l. M pa gen pwoblèm. Ou ban m pote kwa sa. Kwa ou ban m pote a, m ap pote l. Ariel Henry, m ap pote kwa. Kwa sa Jezi te pote a. Ou ban m pote jodi a. M ap pote kwa. M p ap jwenn eskont nan peyi Dayiti. Kounye a moun yo p ap bay. Peyi a cho. Tout kote w pase, tout moun e ranmase ap ranmase lajan. Ariel Henry, men san pitit mwen an wi. Men san pitit mwen an wi. Men san pitit mwen an. Men san pitit mwen an. Men ni nan batch li a. Men san pitit mwen an. M di w mèsi. Men kwa w ban m pote a. M ap pote l sou do m. M pa gen pwoblèm. M di w mèsi. M di w mèsi, Ariel Henry. M di w mèsi. M di w mèsi. Kisa w ap di avè m? Kisa w ap di avè m? Avè pitit je pete m nan? Ariel Henry, kisa w ap di avè m? Polis nasyonal la, nou di se bandi k mechan. Nou pa vle moun zanmi bandi. Depi nou wè moun ap pale ak bandi, nou di se antèn yo ye. Nou di se manbo. Nou di se divinò. Pitit mwen an, sa w fè l la, bandi pa t ap fè l. Bandi pa t ap fè l. Ariel Henry, depi sou deklarasyon w te bay la, ou di tout sa bandi fè nou asepte a. Mwen te wè e te bandi pa w ou te met sou beton an. E pa t bandi geto yo vre. Paske mwen menm, lè w fin bay deklarasyon an, m fè yon mèjemsi, m sot devan bilding 2004, m tonbe bò Chatelet, m tonbe bò Katredal, m al pase Bèlè, devan Pèpetyèl Sekou m priye, m desann nan ri Makajou, m tonbe nan ri Timas, m tonbe Sen Jozèf. Lè m rive bò Sen Jozèf, m met men nan machwè m. M di gade yon deklarasyon Ariel Henry bay pou peyi a. Tout sa bandi fè nou asepte. Gade nan mitan valè nèg a zam m pase. Pa gen youn ki poze m kesyon. Sèl kesyon youn poze m, li wè chaplè a, l di manmi, ou lon grenn pou mwen. Anpi m pase m ale. Ou menm gade yon kado ou mete lapolis ban mwen. M pa konn konbyen polis ou genyen. M pa konn konbyen kò w kreye nan polis nasyonal la. M di w mèsi pou sa. M di w mèsi. M pa konn konbyen kò. Men w a chonje, w a chonje Ayiti. M ap ba w tèm Ayiti jodi a. Ayiti, se yon pye kayimit li ye. Menm lè zwazo manje kayimit lan, li p ap ka tonbe. L ap chèch sou pye a. Ayiti p ap ka tonbe. Ayiti p ap ka chèch. Lè zwazo manje kayimit sou pye a. M ba w tèm Ayiti jodi a, Ariel Henry. Kominote entènasyonal la ap tande. Men tèm Ayiti. Menm lè Ayiti se kayimit, menm lè zwazo manje l sou pye l mi, li pa janm deboke pou l tonbe atè. Li pito chèch sou pye a. M ba w tèm Ayiti. Vwala, vwala, ou t ap tande cri de détresse de manman jounalis Marc Jean, Jean Marc Jean, ki li menm genyen zye l pete nan manifestasyon ki t ap fèt yè pandan, oubyen jounalis yo, yo menm yo t ap kouvri manifestasyon an, nèg ak zam, ebyen tire sou yo. Mwen menm, m refize kwè se lapolis jiskaprezan. Wè, onètman, se sa k fè mwen menm m panse fòk gen de klarifikasyon ki pote sou sa, paske li pa nòmal lapolis gen misyon pwoteje ak sèvi pou de moun k ap manifeste, ki pa reprezante okenn menas, ki pa gen zam nan men yo, e pou de moun ap tire sou yo konsa, lourdement armés. E diskou sa a, se fòm y ap ba li nan opinyon, asavwa, Kote ki gen bandi yo, lapolis toujou absan. Men lè se popilasyon sivil la k ap manifeste, lapolis toujou prezan e lapolis toujou efikas. Donk m panse ke lapolis gen pou reyaji pou kapab, ebyen, di larepiblik, nèg a zam sa yo ki abiye konsa a, nan ki kò yo ye, kiyès yo ye, ou konprann? Si se yon ajan CIMO k tire, tout moun ap wè se yon ajan CIMO. Si se yon ajan udmo, tout moun ap wè se yon udmo. Si se polisye, m kwè ki nan polis administrativ yo, krèm e ble yo, etsetera, y ap wè sa. Si se BLTS e ot, y ap wè sa. Si se SWAT, oke. Men kounye a, si gen de nèg ki abiye konsa, bon, gen moun ki di, bon, se UTAG, bon, jiskaprezan m pa pran l pou yon enfòmasyon ofisyèl. Bon, m kite leson a lapolis pou kapab di, ebyen, kisa bagay la ye, paske li pa nòmal pou pouvwa ta, ebyen, rantre nan demach, ebyen, itilize de nèg ame, de sivil ame pou ta al tire sou de moun k ap mande depa yo, oubyen sou de moun k ap denonse movèz gouvènans, gabeji administrativ, oubyen ki gen de revandikasyon popilè. Mèsi manmi. Donk nou swete w kouraj, nou konprann kisa doulè a ye. Kounye a la, pwoblèm ki genyen, m pa gen kòb nan men m pou pitit la opere. M pa gen kòb nan men m, moun ki konn bay eskont yo, yo repliye yo, peyi a pa bon, yo p ap bay. Kounye a la, pitit la fò l pran swen, fò l opere. Mwen menm m pa konn si pou m moute, si pou m desann. Men kounye a Ariel Henry mete m devan radyo, nan televizyon pou m ap mande èd. Mwen menm pitit mwen an p ap ret ak yon sèl je Ayiti. Fò Ariel Henry degaje l anvan l bay pouvwa pou l bay pitit mwen yon azil. Pou l ba l yon azil politik. Pase kominote entènasyonal, li rekonèt li, li rekonèt pitit mwen an. Pitit mwen an pa yon alade. Pitit mwen fèt la nan Inivèsite Deta Dayiti. Li batize nan legliz Kristwa. Li fini lekòl lise Petyon. E la l fini lekòl la, l aprann medya an liy nan pou l fè ti kòb li pou l ede m. E li k premye pitit mwen. Antèman m lè sou kont pitit mwen an l ye. E si pitit mwen an pral jwenn moun ankadre l Ayiti avèk je pete a? Mwen menm m ap mande Ariel Henry, anvan l remèt pouvwa li achte a, kounye a la menm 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 pou l degaje l a pitit mwen an, pou l ba l on azil politik pou mwen mwen menm. Mèsi. Merci beaucoup manmi chérie nou swete bon retablisman ak frè nou Jean Marc Jean. Nou prale okay paske okay tou yo di nou lapolis li menm ebyen tire sou manifestan lapolis menm tire yon jèn gason de 20 a 21 ans e nou pral gade kisa bagay la ye nou te dwe pale avèk yonn nan sè jenòm sa ki tap eksplike kòman dram nan li menm li pase enfòmasyon ke nou genyen ebyen ta fè kwè ke ebyen lapolis li menm ta tire nan yon kay yè jedi 8 fevriye a lakay manman l ebyen yon timoun ki gen anviwon bon yon jèn ki gen anviwon 20 tan. 27 mwa sa ki se 27 fevriye ta dwe fè 21 an nèg yo tire l, yo akize lapolis kòm moun ki ta dèyè asasina sa, sant ti gason an daprè enfòmasyon yo pat nan anyen ki mal, se pandan yo tap retire barikad nan zòn nan. Nou pral pale avèk Georges Valens, korespondan pèmanan nou depi metwopòl Sid la. Men byen avan, genyen frè a, Jean Marc, se sa? Ki ta vle. Olye de Jean Marc, se olye de Jean Marc Jean, se Jean Jean Marc. Jean Jean Marc. Yeah, sa fè li JJM. JJM, Jean Jean Marc. Ok. Wi frè. E donk, e m salye e tout jounalis yo, espesyalman Johnny Ferdinand, m salye w. E Guerrier Dieuseul, m salye w. Donk m salye, m ap salye tout konfrè e jounalis an liy JJM yo. Donk e jodi a se pa yon bagay m renmen fè, chita devan mikwo ni pase nan radyo. Donk se yon sikonstans ki mete m jodi a, jis pou m di gouvènman Ariel Henry a mèsi e polis nasyonal tou. Donk m pa konn si se fo polis ou se vrè polis, donk se polis nasyonal kanmenm. Donk m panse ke se misyon Ariel Henry y ap ranpli. Donk m swete yo ke yo fè travay la byen epi sa k ap vini an, paske kama egziste. Kama egziste, lè w fè byen, kama ap vini an byen. Lè w fè mal tou, kama ap vini an mal. Donk jodi a JJM se gran frè m li ye, donk ki sou kabann lopital, donk nan djòb li, li arive li pèdi zye l. Donk e sof ke sa m ap mande, nou konnen deja swen, jwenn swen an Ayiti se pa yon bagay ki fasil. M ap mande nenpòt moun ki kapab pote sipò avèk JJM, donk E kòman l ka fè sa? Paske m wè gen moun ki ap mande pou n ta kite nimewo telefòn. Donk wi, m ka nou ka kite yon nimewo telefòn ki se 48 34 44 38. Ok. Donk sa son 38. Son nimewo Digicel ki gen MonCash sou li. Wi. Ok, li elaji non? Wi, li elaji. Ok. Ok, 48 34 44 38 se nimewo telefòn, kòman w rele? Eliassaint Fritz Gérald. Eliassaint Fritz Gérald ki se frè JJM. JJM. Nou menm manman, nou pa menm papa. Wi, ok, dakò. Donk nenpòt moun ki ta renmen soutni fanmi an ki nan difikilte, piske yo pa t pare pou sa, donk yo kapab rele nan nimewo telefòn sa, 48 34 44 38. Pou ou kapab ede jounalis lan ki gen nesesite pou li opere. Donk, wè, ok, 48, wi, pran prekosyon a moun ki ap rele w tou frè. Dakò, 48 34 44 38 se nimewo telefòn nan. Wi, Johnny, n ap prale. Mèsi anpil. Avèk Georges Valens, epi aprè sa, n ap pral pale avèk youn nan pwòch ti gason ki mouri a, e yo akize lapolis kòm moun ki ta tire ti gason an nan tèt. Bonjour Valens, di nou kisa enfòmasyon yo ye pou Okay, notamman enfòmasyon ki gen pou wè ak lanmò ti jenòm sa ki ta dwe fete 21 èm anivèsè li 27 nan mwa sa men malerezman ki tonbe anba bal lapolis. Bonjour Valens. Bonjour Johnny, bonjour Guerrier, nou salye Adjani ainsi ke tout moun k ap tande nou sou diferan stasyon radyo nan sid peyi a tankou radyo Lebon FM nan vil Okay, radyo Tele Labriz nan Kanperen, radyo Jazz FM nan Okay, radyo Boul nan Disis, radyo Meridyen nan kot sid peyi a. Ebyen jan ou di li la Johnny, sitiyasyon an e sa ki fè anpil kòmantè nan Okay se lanmò jenn ti gason sa ki gen 20 tan ki ta pral gen 21 an ke lapolis menm li rive touye yè aprè midi. Men jiskavan fòk nou di ke Guerrier gen tab mobilizasyon diferan pati, òganizasyon ak pati politik yo nan Sid ki lanse yon nouvèl faz nan batay yo kont Ariel Henry ki se dezobeyisans sivil, faz iltim sa selon sa yo di nan yon konferans pou laprès yè vize rekipere tout materyèl leta ki nan men patizan oubyen moun k ap itilize yo. Konsa, manm tab mobilizasyon yo di okenn nan materyèl sa yo pa dwe al depoze nan lapolis piske yo deklare enstitisyon polisyè lan ak chèf primati defakto a ta tounen gang pou touye popilasyon an olye defann pèp la. E nan menm konferans sa, tab mobilizasyon an te pwofite drese bilan dega lapolis nan 3 jounen manifestasyon yo ki se plis pase 20 moun arete, yon ventèn lòt blese avèk 4 moun ki pèdi lavi yo anba bal. E dènye a, jan w di l lan, Guerrier Johnny, se jenn gason lapolis touye yè jedi a nan aprèmidi nan zòn Bouden, Okay, nan moman yo t ap retire barikad sou wout ki mennen vè ayewopò Antwàn Simon an. Polisye yo te al touye jenn gason sa, 20 lane a, ki ta pral gen 21 lane sa, ki pote non Roosevelt Constant, di Tipa, anndan chanm lakay li avèk yon bal nan tèt, selon paran viktim nan avèk sèten moun ki te sou plas nan moman se udmo avèk bakòp direktè depatmantal polis Sid lan ki te nan debarase wout ki ta touye katriyèm jenn gason sa nan Okay nan kad mouvman anti Ariel Henry yo kote yon ventèn lòt blese jan nou di l deja. Donk se yon zak gèrye ke defansè dwa moun yo nan Sid denonse dabò selon UFADEH ke Bernard Jean Bélizaire ap dirije, se moun ki abiye ak inifòm lapolis k ap plede touye moun nan manifestasyon Okay san lajistis pa janm fè okenn ankèt. Pou defansè dwa moun nan, atitid nèg avèk zam, abiye ak inifòm lapolis epi kagoule, se egzakteman konpòtman bandi kriminèl ki pa janm respekte lavi moun. Selon UFADEH k ap defann dwa moun nan Sid, lapolis pa gen misyon ni vokasyon egzekite moun, alòske yo pa janm fè efò pou al atake bandi Maryani avèk Matisan ki bloke gran Sid peyi an. Dirijan UFADEH lan raple pou lapolis, konstitisyon peyi a avèk divès konvansyon Ayiti siyen pou respekte dwa moun, sitou popilasyon vilnerab lan ki pa ka ni manje, li pa gen sekirite avèk anplwa. Bellassance Bénicel, nan sans lan, fè polisye yo sonje responsabilite pèsonèl yo, rann kont bay lajistis sou ak y ap komèt. Li raple tout kantite moun lapolis nan Okay te touye nan dènye manifestasyon septanm 2022 yo, ki se te 13 mò epi yon karantèn blese. Nan bilan sa a ke òganizasyon dwa moun nan pibliye yè swa, li raple nesesite pou moun ki dirijan respekte dwa chak sitwayen genyen pou denonse epi manifeste konsantman yo. sa ki pa fè yo byen, sitou lè yo grangou, mizè, chomaj avèk ensekirite. Gen CARAL li menm tou, ki se yon lòt òganizasyon k ap defann dwa moun, sitou sa ki nan prizon yo, ki plede an favè respè pou sitwayen k ap manifeste kont sa ki fè yo mal. Dirijan CARAL lan, Mèt Jean Miller Timothée, ki di li menm wi se yon.